pa gen pou nou pè okenn ti malpwòpte lavalas ki gen pou nou fè nou pè pou n kouri, pou n kite peyi a. Dayè, tout richès peyi a se nan men nou ke l ye. Se nou k gen bank, se nou k gen lopital, se nou k fè komès, se nou ki gen tout sa peyi an gen pou genyen kòm richès ladan l. Nou pa ka kite ti Aristide avèk ti vagabon sal li yo vin pou l detwi nou. Se pou nou kanpe, pou n defann tèt nou. Dayè, yo menm yo gen wòch, nou menm nou gen zam. E nou fò n pa pè pale avèk yo tou. Si nou kite se yo k ap aji, nou menm nou pa janm fè anyen, y ap detwi nou. Dayè, yo fè konnen ke nou pa gen dwa nan peyi a, se Desalin ki te goumen. M ap fè yo konnen ke Petyon te goumen tou e nou menm nou se desandan Petyon. Nou tyen aske pou lit lan kòmanse. Si ke nou pa kapab mete Jovenel Moïse kòm prezidan nou pou defann nou, peyi sa n ap redwi l an sann. Dayè, tout richès nou fè nan peyi an, se aletranje nou voye sere yo. Dayè, nou gen byen nan lòt peyi, nou gen kay nou toupatou. Se pou n pa pè goumen avèk yo. Dayè, nou menm nou pa pral prezante vizaj nou pou n goumen ansanm avèk yo. N ap peye yo menm ankò. Antre yo, paske se yon bann ti grangou, se yon bann ti chimè, se yon bann moun sal, avèk kòb nou fè yo, nou ka peye yo ankò pou yo goumen antre youn lòt, epi pou nou kapab pran kontwòl peyi a. Peyi a se pou nou l ye. Dayè se desandan fransè ki mouri kite l pou nou. Se pou yo retounen an Afrik. Nou gen kontwòl ekonomi an, nou gen kontwòl komès, nou gen kontwòl tout peyi an, se pou n pran kontwòl politik lan tou. E dayè, la politique c'est la force des armes, nou p ap pè pran zam. Se pou n goumen avèk yo. M tande yo di ke y ap redwi peyi a an sann. Mwen menm, mwen kòmanse voye tout pitit mwen aletranje. M di yo, ale, mwen menm mwen mèt rete. Paske si m pa rete, l p ap bon, fò mwen goumen avèk yo tou. Paske mwen menm m pa pral nan goumen nan lari avèk yo non. Avèk kòb mwen genyen an, m ap pran yon ti gwoup nan mitan. Paske mwen menm m pa pral nan goumen nan lari avèk yo non. Avèk kòb mwen genyen an, m ap pran yon ti gwoup nan mitan chimè yo ankò, m fè yo al goumen avèk pwòp tèt yo jiskaske nou detwi yo youn apre lòt. Oke. Dayè, moun sa yo, yo pa apatyen a tè Dayiti. Se Afriken yo ye, se pou yo retounen nan tè Dafrik. Se kote yo nan grangou, bann moun sal, bann salòp, bann chimè. Konprann? E Aristide la ankò, nou menm, nou gen pou n pran l, pou n voye l ale ankò, epi pou n gen kontwòl peyi a totalman. Depi nèg sa nan peyi a, li enpeche nou viv. Ou konprann sa m di w la? Li enpeche nou fè lajan. Jan pou n fè lajan, dayè, moun nwè pa bezwen lajan pou l viv. Se nou menm, menm moun klè ki kap ki gen tout posiblite pou viv. Nou gen plis bezwen pase yo. Pase yo menm nenpòt ti may moulen, nenpòt ti diri yo manje, fal yo plen, se bagay y al fè fè pitit. Konprann sa m di w la? Nou pa gen pou nou pè. Dayè, batay la se pou nou l ye tou. Nou gen plis dwa nan tè a ke yo menm. Dayè, nou se desandan dirèk de blan fransè, yo menm se an Afrik yo te soti, se an esklavaj yo te ye la a. Ou konprann sa m di w la? Nou pa gen pou nou pè yo. E nou pa pral kanpe anfas yo pou n goumen avèk yo non. N ap itilize pwòp yo menm. Dayè, sa k al lekòl yo, nou deja wè kòman n achte yo. Konprann? Nenpòt ti kòb yo ba yo, di yo al di nenpòt ki kaka nan televizyon, nan radyo, ou wè yo di l. Konprann? Poukisa nou pè? Se pou n kòmanse fè tèt nou parèt. Nou wè Michel Martelly te parèt, Michel Martelly pa pè yo, l goumen avè yo pandan 5 an. Kòman fè nou menm nou pè? Poukisa nou pè? Oke, nou n ap eseye itilize Jovenel Moïse pou nou kapab gen plis aksè nan pouvwa a. Yo vle pou yo detwi nou. Bon, nou menm kounye a, nou nan san, nou nan batay. Se pou youn fè lòt, fè mesaj la pase kèlkeswa kote nou ye a, se desandan fransè nou ye. Dayè Lafrans kanpe, li di l ap ba nou èd. Poukisa nou pè? Poukisa nou pè? Nou kwè an 2004, nou te chase ti vagabon ba Aristide lan? Kisa kwè ou pa wè se bonm nou te lage sou Site Solèy, n ap fout bonbade yo ankò. Ok, gade kisa yo pran, yo pran kote sa a. Yo detwi l, fè ti kay pil sou pil nan Petyonvil lan. Hein? N ap gen pou n detwi ti zòn sa a. Lage bonm sou yo. Epi n ap gen lapè nou. Konprann sa m di w la? Donk, se pou n fè mesaj la pase youn ak lòt. Hein? N ap gen pou n detwi ti zòn sa a. Lage bonm sou yo. Epi n ap gen lapè nou. Konprann sa m di w la? Donk, se pou n fè mesaj la pase youn ak lòt. Nou pa sipoze pè. M wè Akra fè yon ti deklarasyon, m wè yo tout ap vole. Bon, mwen menm deklarasyon pa m nan pi anraje. Dayè yo pa konn non m, yo pa konn kiyès k ap pale a. Se pou n fè mesaj la pase. Menm jan y ap itilize medya a pou yo fè nou pè, se pou nou pale avèk yo tou. Konprann? Se yon bann moun sal, yon bann moun pye atè. Menm lè y al lekòl, yo rete stipid paske nou ka itilize yo jan nou vle. Poukisa nou pè yo? Nou gen lajan. Moun ki gen lajan, se li ki gen monopòl tout bagay yo wi. Kisa k genyen? Ou pa wè konbyen kòb nou depanse nan pou n fè Jovenel vin prezidan? Se prèske 50 milyon dola nou depanse pou n fè Jovenel prezidan wi. Nou ka fè tout sa nou vle nan peyi a. Se nou ki gen lajan. Poukisa nou pè? E nou gen gwo zam. Poukisa nou pè? Konprann? M ap mande tout desandan fransè nan peyi a pou yo kanpe. Voye timoun yo pati pou le prezan moman. Sa k pral Etazini, sa k pral an Frans, sa k pral ki kote yo va ye, nou menm pou nou kanpe, nou gen lajan pou nou met lajan deyò, pou nou goumen avèk lavalas yo. Paske nou p ap kite yo pran pouvwa ankò. Se pou nou tout kanpe. Se pou nou tout kanpe. Pa gen lach. Dayè Petyon pa t yon nèg ki lach. Si Petyon te lach, lè nou fin tiye Desalin, Ok nou pat divize peyi a an 2 Christophe ap gouvène dan le nò kòm on milat Pétion li menm pran le sid kisa k genyen nou pat dirije hein donk fè mesaj la pase youn pale avèk lòt ok nap met kòb nou ansanm epi nap pran peyi a dayè nap pral nap chase yo epi nap fè Ayiti vin klè menm jan a Sendomeng. N ap elimine pi fò moun nwa yo, epi nou pral fè ti rès ki rete a kouple avèk dè milat, epi pou n vin gen yon peyi atè klè menm jan avèk Sendomeng. Bann moun sal sa yo, se pou n chase yo, se pou n fout detwi yo. Oke? Kounya nou pè. Epi n ap fout itilize Jovenel Moïse, dayè se lajan nou pral fè Moïse, Jovenel Moïse prezidan, n ap itilize lajan, n ap met kòb deyò toujou pou n fè misye avanse. Mèsi bokou. Mèsi nou tande sa yo. De klas la se lit lan li eksprime la, lit de klas ke li pral mennen. 50?